Bien-aimés frères et sœurs dans le Seigneur, mwen salye nou dans le nom précieux de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. Maten an, yon fwa ankò, nou vini pou nou kapab pale ou de lowò e kòman nou kapab kòmande lowò dans notre vie. Ebyen, mwen gen 3 pwen mwen sipoze wè avèk nou aswè a ki se, e nou kapab kòmande lowò premyèman pa la prière matinale, et deuxièmement par la déclaration prophétique, troisièmement par la consécration. Et maintenant, m pral fè yon ti pale nou un peu de chak pwen sa yo. Dans Job 38, le verset 12, As-tu commandé au matin des ordres? Tu peux déclarer que ta journée obéira à la volonté de Dieu. Nòmalman, e nan priyè matinal ke n ap gen pou nou fè yo, à l'aurore, à l'aube du matin, au lever du soleil. Donk, nou gen pou nou kapab pase jounen an lòd. Menm jan Jezi Kris konn pran le tan, le swen pou l pase maladi yo lòd pou yo kite malad yo, ebyen nou menm tou, nou genyen pouvwa sur la nature e anpil eleman ki twouve yo nan nati la pou nou kapab, ebyen, kòmande yo pou nou di yo fè sa ke nou vle yo fè. Menm jan anpil moun toujou di sa, ebyen, ke joune sa kapab yon joune de pè, yon joune de gras, yon joune de delivrans. E yo konn di tou, Senyè, mwen ap soti la, mwen vle ke mwen pral fè tèl bagay ke ou kapab pèmèt aske, ebyen, choz sa li menm, li reyalize ke m vle fè maten an, oubyen pou jounen an. Donk, sa vle di ke se yon okazyon ke nou genyen, oubyen yon privilèj, oubyen yon opòtinite ke nou genyen pou nou kapab kòmande lowò, e joune sa li menm, li kapab reyisi. O non de Jezi. O non de Jezi, e li kapab obeyi a nou par la volonté de Dieu. Dezyèmman, par la déclaration prophétique. Psaume 5, le verset 3. Éternel, le matin tu entends ma voix et déclare la bénédiction, la paix et l'orientation divine. Maintenant, nou kapab, pandan ke nou ap lapriyè, le Senyè ap tande e pawòl nou yo, nou kapab deklare de bòn choz nan lavi nou. Kan m di de bòn choz nan lavi nou, donk sa vle di ke nou kapab vle tèl ou tèl choz nan vi nou, ebyen ke Letènèl li menm li kapab e ba nou lapè, ba nou lavi, e ba nou entèlijans, tou sa, nou kapab deklare de bòn choz sou lavi nou, lavi pitit nou, lavi madanm nou, lavi mari nou, e pou peyi nou, tou sa. E twazyèm pwen an ki se, commander l'aurore dans notre vie par la consécration. Mak premye, le verset 35. Jésus priait le matin dans le calme. Donk, menm Jezi Kris li menm, li konn fè devosyon matinal. Donk, sa vle di ke, piske nou se kretyen, ebyen, nou di ke n ap swiv Jezi, ebyen, li menm, nou sipoze swiv modèl li yo. Li toujou fè priyè matinal yo dans le calme. Ebyen, nou menm tou, nou genyen obligasyon pou nou kapab fè l osi, paske nou sanble ak Jezi Kris. La communion matinale invite les anges de Dieu à agir. Donk, lòske nou ap priye e le maten, ebyen, sa pèmèt aske, ebyen, zanj Bondye yo, yo menm, yo prè pou yo kapab aji sou lòd de Dye. Paske lòske n ap priye, lòske n ap mande yon choz, Lesenyè agreye l e rapidman, ebyen, li la, zanj yo la pou yo kapab egzekite sa ke Lesenyè di e pou nou kapab, ebyen, twouve e privilèj sa yo. Donk, se sa nou te kapab pale w, pa bliye nou pale ou an de kòman ou kapab kòmande lowò nan vi ou. E aswè a, nou te pale w de 2 pwen. Premyèman, par la prière matinale. Dezyèmman, par la déclaration prophétique. E twazyèmman, par la consécration. E ke Bondye kapab beni nou. N ap retounen nan yon ti tan pou nou kapab priye ansanm. Dieu très haut, le souverain, architecte de l'univers, nan lè sa a nou rapwoche devan majeste beni ou, nou vini devan tab la, jisteman pou nou kapab pataje avèk ou sètèn choz ke ou fè pou nou nan vi nou, ke nou pap janm jwenn e yon nonm ki kapab fè li. E pou sa, chè Senyè Dye, w ap kontinye fè nan vi nou. E chè Senyè, nou vini bò tab la osi pou nou kapab vrèman e mande w, Senyè Dye, pou kapab kontinye pwoteje lavi nou. Mande w sètèn choz ke nou gen bezwen pou fonksyònman nou o nivo espirityèl, sosyal, ekonomik, chè Senyè Dye. E Pè, nou vini, Senyè, pou nou kapab remèsye w. E mèsi, Senyè, pou lavi ke w bay nou. Lavi ke w bay nou, chè Senyè Dye, an verite, e sa vo anpil pou nou. E chè Senyè Dye, non sèlman sa vo anpil pou nou, men Senyè Dye, lanmou ke w genyen pou nou, se yon lanmou ki vrèman enkomansirab, ki li menm pa genyen mezi. E se sa k fè, chè Senyè Dye, nou pa ka rete avèk bouch nou fèmen, nou pa ka rete, chè Senyè Dye, kòm yon moun ki bèbè, pou n pa di kòman w gran, pou n pa di kòman w bon, kòman w merite lonè, louwanj ak adorasyon. Senyè, n ap mande w souple, kounye a, resevwa nou, resevwa mo de remèsiman nou yo, chè Senyè Dye. Mèsi pou chak fanmi, Senyè Dye, ki yo menm twouve yo nan fanmi nou, chak manm ki fè pati de kò, e chè Senyè Dye, klerikal la. E m ap mande w souple, kounye a menm, pou kapab vrèman gade nou chak, chè Senyè Dye. E maten an, n ap mande w souple, gade pou nou, chè Senyè Dye, chak fidèl, ebyen, ki twouve yo nan legliz lokal k ap sèvi w reyèlman. Ebyen, chè Senyè Dye, gen anpil osi, chè Senyè, etan kretyen e ki p ap sèvi w vrèman, n ap mande w souple, Pè adorab, pou k ap pèmèt aske yo chanje e davi, piske ou bay nou opòtinite sa a, chè Senyè Dye, pou nou kapab vrèman kòmande lowò, chè Senyè Dye, pou nou kapab pwononse dè pawòl pwofetik e pou nou kapab kòmande, chè Senyè Dye, pa la konsekrasyon. E chè Senyè Dye, pou nou kapab kòmande pa la priyè e matinal. Ebyen, se sa k fè, chè Senyè, nou mande w souple, kounye a la, pran defans nou, Senyè Dye, pran defans nou, Senyè, pran defans nou, Pè adorab, e sètèn fwa, gen ènmi, Senyè Dye, ki konn ap fè dè manèv nan lè, chè Senyè, nan lè sa yo, apati de 3 zè pou vini 6 zè nan maten, jisteman, genyen, Senyè Dye, k ap fè ekspedisyon, jisteman, pou frape pitit ou yo. Ebyen, Senyè, mwen kòmande yo o non de Jezi, yo san zefè. E, Senyè, nou mande w, Pè adorab, pou kapab vrèman gade nou, kenbe nou nan prezans ou, Senyè Dye, mache avèk nou, kenbe men nou, e a chak fwa nou ta vle mache, fè ke se ou menm ki mete pye w avan, e nou menm, Pè adorab, nou mete pye nou aprè, paske ou menm, ou se gid nou, se ou menm k ap gide nou, Senyè, se ou menm k ap mache ak nou, Senyè, pa janm kite nou sèl. Toujou kenbe men nou, Pè adorab. E n ap mande w souple, chè Senyè Dye, fè nou devni, e Senyè Dye, yon sèvitè, yon sèvant ki vrèman enpòtan pou ou, chè Senyè, ki vrèman enpòtan pou ou, chè Senyè, ki enfliyan, e Senyè Dye, nan katye kote l rete, e chè Senyè Dye, nan travay la, fè Senyè Dye, nou kapab dè egzanp. Ebyen, n ap mande w souple, fè sa pou lavi nou, paske ou se Bondye. E maten an, n ap mande w, Pè adorab, gade pou nou, chè Senyè, nou chak, Senyè Dye, ki fè pati de legliz e inivèsèl la, e Senyè Dye, ki vle mache ak ou, ebyen, nan maten sa, chè Senyè, pandan n ap pale ak ou la, Senyè, n ap mande w souple, kounye a menm, fè ke, chè Senyè Dye, nou sansib, e chè Senyè Dye, pou prezans ou, nou swaf prezans ou. Lòske nou swaf prezans ou, an verite, chè Senyè, n ap kouri lwen peche. E Senyè, lòske nou swaf prezans ou, n ap kouri lwen, chè Senyè Dye, anpil bagay nou kapab fè, Senyè, ki kapab deranje ou. E sètensi, Pè adorab, n ap avanse avèk levanjil la, n ap avanse avèk levanjil la, e anpil lòt moun ki pa konnen w kòm Sovè e Mèt, y ap temwanye sa o non de Jezi. E Senyè, n ap mande w souple, gade pou nou, Pè adorab, e chak anfan, Senyè Dye, ki yo menm twouve yo, Senyè, nan fanmi nou yo, n ap mande w souple, e chanje fizi yo depòl, chè Senyè Dye, fè ke yo aprann, Senyè, nan lekòl yo ye. E Senyè Dye, nou konnen se yo menm ki kapab vin ranplase e lidè jodi yo. E Senyè Dye, kote yo ye nan lekòl, chè Senyè Dye, nan lari, ebyen, n ap mande w souple, Pè adorab, fè ke yo aprann de bòn choz, e tout sa yo kapab tande, Senyè Dye, ki kapab dewoute yo, n ap mande w souple, Pè adorab, fè ke yo gon kapasite pou kapab rejte, ebyen, tout sa k pa bon, Senyè, pou yo kapab swiv ou, e nan chemen an, Pè adorab, n ap mande w souple, maten an, fè sa pou nou, Senyè Dye, fè sa pou nou, Pè adorab. Gen anpil, chè Senyè Dye, anfan ki yo menm leve nan fanmi kretyèn nan. Pa konsekan, pi devan, se timoun sa yo ki pral fè fanmi sa kriye. Se fanmi sa, chè Senyè Dye, ki pral resevwa wont de fonksyònman timoun yo, paran yo tou ki demisyone. Senyè, n ap mande w souple, maten an, fè yon bagay pou nou. Fè yon bagay pou nou, paske si n bezwen gen yon bòn legliz, fòk nou gen yon bòn fanmi. Si n bezwen gen yon bòn legliz, fòk nou kapab, ebyen, chè Senyè Dye, genyen yon bòn fanmi. Si n bezwen gen yon bon peyi, fòk nou kapab gen yon bòn fanmi. Fòk nou kapab pataje de bòn, de bon, e chè Senyè Dye, enstriksyon. N ap mande w souple, Senyè, fè sa pou nou maten an. Fè sa pou nou, Pè adorab, paske ou se Bondye. Ou se sila k ap renye o syèkle dè syèk. Ou se sila, chè Senyè Dye, e ki la pou kapab vrèman bay nou de bòn direksyon. N ap mande w souple, kenbe men nou, mache ak nou, paske ou se Bondye. Kenbe men nou, Pè adorab. Ou se Bondye ki gen tout pouvwa, k ap renye o syèkle dè syèk. Nou priye w, nou pa priye w an kalite de moun ki bon, men nou priye w nan non Jezi ki viv, ki rèy o syèkle dè syèk. Bondye beni nou tout.